Salut tout Ayisyen. Non mwen se Lavlanèt, Emmanuel Lavlanèt. Non atis mwen se Original Manny. Non zanmitaj mwen se Manny tou kou. Se premye videyo ke mwen fè kote mwen parèt ladann ki pa on videyo mizik. Tout lide mwen, se te vin prezante nou on nouvo fòm de demokrasi ke mwen rele sipè demokrasi. Men, lè mwen reflechi, mwen vin reyalize ke fòk mwen fè dabò on travay espesyal pou mwen asoupli sèvo nou. Lè mwen analize mantalite ayisyen an, mwen oblije admèt ke nou se yon pèp ki pa manje anyen ki frèt. Kisa mwen vle di pa sa? Mwen vin konstate ke nou gen yon mantalite metalik. Sa vle di ke lè yo fin fòme nou e fòje nou, epi sa yo te aprann nou an fin refwadi nan sèvo nou, nou vin prèske inegzorableman enpèmeyab. Sa vle di ke lè yon moun vin pale avèk nou, premye mo nou tande ki pa ale nan sans sa nou te konsidere kòm verite absoli, nou otomatikman pa vle tande moun nan ankò. Si pa politès nou kite moun nan fin eksplike sa li te vle eksplike nou an, nou pa konprann anyen nan sa moun nan di a. Paske, mantalman, nou te sispann koute moun nan depi lè nou te tande premye mo ke li te di a, ki pa t gen plas li nan ansanm de kwayans nou. Ebyen, fòk mwen pale avèk nou franchman e di nou ke mantalite sa a ekstrèmeman destriktif pou yon pèp. Poukisa? Rezon an se paske limanite se yon espès natirèlman pwogresis. Lòm gen yon jeni lakay li. Ofiramezi tan ap pase, toujou gen moun k ap fouye zo nan kalalou e ki ap dekouvri anpil nouvo verite, e byen souvan, verite yo dekouvri yo ale nan sans kontrè de yon verite ki te fin etabli. Yon pèp ki teworize pa nouvo verite, paske li konprann ke se sèl verite a ki nan tèt li a ki bon verite a, yon pèp konsa pa kapab pwogrese. Yon pèp ki pa kapab pwogrese pa kapab ni soutni ni mentni yon nasyon. Poukisa? Pandan ou pa vle pwogrese a, lòt pèp yo, ki konprann ke fòk sèvo yo rete asoupli e absòban, yo menm y ap fè de gran bon vè lavan, epi lè ou gade, ou wè ke ou rete jouk dèyè e ou pa menm ka konprann poukisa. Alò, m ap enplore nou de abandone mantalite rijid e enpèmeyab sa a, menm si nou te li 350 000 liv oswa nou te resevwa 50 diplòm, toujou rete akeyan a nouvo ide. Paske laverite pa yon bagay fiks. Laverite se yon pwosesis an devlopman. Apa ke nou gen yon pwoblèm de ide fiks, nou gen yon lòt pwoblèm ki pi grav, de verite sosyo-seksyonèl. Si tout peyi a t ap swiv yon sèl verite, li ta plizoumwen pèmèt nou fè de pa ann avan. Men nou menm Ayisyen, nou gen yon lòt pwoblèm ki pi grav. Nasyon nou an pa inifye. Li tounen yon ansanm de verite diferan, youn pa amonize ak lòt. Nou fè pati de yon nasyon kote koulè po nou kondane nou. Tip de cheve nou kondane nou. Zòn kote nou sòti a oswa ap viv la kondane nou. Relijyon nou ladann nan kondane nou. Lang nou pale a kondane nou. Nivo ekonomik nou kondane nou. Tip de travay n ap fè a pou bay fanmi nou lavi kondane nou. Kounye a, lè ou pran divizyon politik ak enjerans etranje met sou li, menm Antwàn Langomye pa ka wè anyen nan koze a. Tande byen, pèp ayisyen. Toutotan ke Ayiti te pèmèt yon moun jwenn yon ti lavi, nou pa t ap janm tande pale de mwen an relasyon ak sijè sosyo-nasyonal sa yo. Mwen se yon moun ki loin d'être riche e ki non plis pa t janm enterese vin rich materyèlman. Bon richès la, se lan kè yon moun li chita. Liy ayeryèn Sen Pyè a fonksyone trè mal. Li toujou pèdi tout malèt ou lè ou monte lan avyon li yo e ou pa gen dwa janm jwenn yo ankò. Sepandan, Sentespri a akòde m yon retrèt eze e trankil. Mwen se yon moun ki beni e mwen fèk kòmanse beni. Se nivo soufrans nou lan peyi a ki vin retire lapè despri m jouk kote m al kache a pou mwen te ka gen lapè m, nou jwenn mwayen pou nou vin twouble lespri m. Mechanste sa a ki lan kè moun yo ki responsab kalite soufrans sa ke pèp ayisyen an ap andire a aktyèlman, li rive twò lwen. Mwen konnen ke anpil nan nou ap fè de gwo sakrifis pou nou sove yon ti fraksyon nan jenès la, e mwen aplodi tout efò sa yo. Mezalò, efò sa yo ap toujou rete ekstrèmeman difisil toutotan nou pa konprann enpòtans pou nou jwenn yon pwen komen pou nou mete sou yon tab wonn, nou p ap janm kapab jwenn yon meyè Ayiti si nou pa jwenn pwen komen sa a. Tout òganizasyon onèt sa yo e tout moun ki ta renmen vini au secours de Haïti gen pou yo jwenn yon pwen komen de gravite pou relye tout moun. Pa gen yon obstak fizik ki ka anpeche yon pèp fè mirak. Obstak la ap toujou rete mantalite pèp la. Sèl jan pou nou vin reyisi venk obstak mantal sa yo, se avèk yon apwòch syantifik ki pa baze sou moun, men plito sou analiz lojik pwoblèm yo, solisyon syantifik, metodik e sistematik ki apwopriye yo. Alò, pèp ayisyen, videyo sa a deja kòmanse ase long. Avan ke m eksplike nou kisa rach la ye e kouman sipèdemokrasi a dwe mache, mwen ta renmen nou konprann ke videyo sa a se yon ti bòl diven ke mwen mete devan nou pou nou kapab tranpe mantalite enpèmeyab nou genyen an, ki pi sèk pase pen rasi. M ap ba nou plizyè semèn pou nou tranpe pen rasi sa yo lan diven an, pou nou asoupli yo e pèmèt yo antre lan yon eta pou nou resevwa limyè. Rach vle fè nou kado sa a, ki rele sipèdemokrasi a. Mwen pa bezwen anyen nan men nou. Pou mwen pèsonèlman, m pa bezwen anyen lan men nou. Lè n a vin konprann sa li ye ke mwen fè nou kado a, nou gen dwa ap chèche m e nou pa ka jwenn mwen. Sèl bagay m ap di nou, tranpe pen rasin nou yo pou nou ka konprann. M a rakonte nou rès koze a pi devan. Mwen mande Sentespri a travay sou nou. Kenbe la.